tout moun, mwen kontan avè w jodi a pou yon lòt videyo. E se yon videyo ki trè espesyal. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi a ou menm ki toujou rete la, ki kòmante, ki like, e m ap pwofite di yon byenveni ki trè espesyal a chak nouvo abòne nou yo. Byenveni sou chanèl lan, mwen kontan avèk ou. Jodi a, mwen vini avèk yon videyo ki trè trè enpòtan e enteresan. Lòt yo toujou enpòtan hein. Men sa a li pa pale ni de mizik, li pa se pa ni sijè de mizik, ni se pa chante m vin chante. Men mwen vini avèk 10 ti bagay ki trè senp. Petèt ou menm k ap gade videyo m chak jou, ou menm ki abòne, ta renmen konnen de Dede. Donk m pa vini avèk tout E tout istwa Dede non, men m vin avèk ti ti bagay ki trè senp, ki pa tèlman konplike, ti kesyon trè senp pou moun ta renmen konn de yon moun. Premye kesyon e repons de Dede, sa m ka di l ye? Ou ka mande ki vrè non m? Vrè non m se jan channel la rele an, se Dede Francita mwen rele. Mwen se moun Okay, Cayenne natif natal, fière de l'être. Dezyèm kesyon repons se, Èske m nan fakilte? Wi, mwen nan fakilte, mwen se yon etudyant an medsin. A wè! Wè, wè! Mwen se yon futur medsen. Mph. Ki nan ki peyi w ap viv? Sa fè 2 zan mwen kite Ayiti, mwen m ap viv an Arjantin. E ki defo ou gen lakay ou? Dede Franzita gon pi gwo defo. Se li, se li mwen chwazi mete kòm pi gwo defo m paske se li ki vrèman an reyalite pi gwo defo an se kòlè. Mwen trè trè kolerik. Se yon bagay de jou an jou m ap priye Bondye pou l etire lakay mwen. Kòlè sa tèlman pafwa m konn gen rezon, tèlman kòlè m nan toujou pi wo, m fè yon kout kòlè la, tout tò a tounen sou mwen. Donk, kòlè nan pa jwe an favè m, se pou sa m ap etire l. Se pi gwo defo Dede Frantzita genyen. E ki lòt bagay ankò? Mwen renmen manje avèk dwèt men m. Gen moun ki pral di, oh, ti dam sa pa klas ditou, l ap manje avèk dwèt men l, wi, sitou lè m lakay mwen. Kiyè, fouchèt, yon kote, 10 dwèt men m. Sitou lè w gen yon ti diri, yon ti, avèk ti tomat, yon ti kawòt ladan l byen grese, yon ti aran le maten, ou chita atè a, w ap pase men w, w ap manje. Donk mwen manje avèk 10 dwèt men m. Lè konsa manman m gon rega li ban m konsa. M kontinye manje pi rèd ak men m. Lòt bagay ankò timoun Dedede, si ou wè, ou wè Dede ou pa wè bagay sa, oubyen yon moun ki konn Dede pa di w sa konnen l pa konnen m vrèman. Mwen renmen mete grèf, mwen renmen fo cheve anpil! Mwen renmen fo cheve anpil. Majorite moun, lè, paske moun sa yo tout konn wè m avèk fo cheve, fo cheve, fo cheve. Lè m resi avèk cheve, moun yo di, Waw, ou pi bèl avèk cheve w. Poukisa w ap mete fo cheve nan tèt ou? M damou fo cheve, timoun, m pa ka kite fo cheve. Donk, si w ta wè Dede yon jou, ou ka kontre avè m, gen moun ki kontre avè m deja konnen, men si w ta kontre avè m, gade tèt mwen avan. E dezyèm bagay, mwen, e pa dezyèm bagay, paske m gentan di 1, 2, 3, 4 lontan deja. Mwen renmen griyen dan m anpil. Grann mwen te toujou di m, tifi sa ou wè, li t ap di manman m, fò w veye tifi sa, paske tifi sa, avèk grenn dan l toujou deyò a, moun ap pase l nan tenten. An menm tan m renmen griyen dan m, men atansyon, pa vin moute paske ke mwen renmen ri, mwen renmen fè moun ri tou. Depi m yon kote, ou konnen m la. Depi m yon kote ou konnen, w ap konnen m la paske ke m ap ba yon ti blag kanmenm pou ri, m pran sa kote manman m, paske manman m se konsa l ye. Lòt bagay ankò, mwen renmen manje diri anpil, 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 anpil. Bon, sa se yon bagay ki nòmal. Depi lè m di m se fanm Okay la, tout moun ap konnen 99 moun Okay renmen diri. Hein? Donk, e ti pousantaj moun Okay ou wè k di w pa renmen diri a, li trè minim. Oubyen tou se soufle w soufle yon ti souf Okay sou li, li pa moun Okay vrèman, paske moun Okay renmen manje diri anpil. Lòt bagay ankò, mwen renmen danse. Domaj, m renmen danse, Men danse pa renmen m. Tout sa m fè pou m konn danse, m pa janm ka konn danse. Donk se yon bagay m pase sou li. E se te ti bagay sa yo mwen te pote. Mwen espere ke w ap satisfè avèk kesyon ou poze yo. Mwen pa vini avèk tout vi m globalman, men m vini avèk ti bagay m panse ou ta renmen konnen ki trè senp. E aprè videyo a, pa bliye si w pako abòne, fè sa. E w ap klike sou li. Apre sa, w ap peze sou ti bouton klòch lan pou w ka jwenn tout ti nouvo videyo m ap fè yo. Se te zanmi pa w ki te avèk ou. Rete la pou yon lòt ti videyo. Mwa!